Nou konnen deja pa rapò avèk viza Panama a, li trè difisil nan moman an, si toutfwa yon moun ou ta bezwen sòti an Ayiti pou rantre Brezil, si toutfwa ou pa genyen viza Panama a, menm ke ou ta genyen viza Repiblik Dominikèn, li yon ti jan trè konplike ou menm pou ta vini, apa de vòl dirèk k ap òganize yo. Donk mwen salye kouraj ak detèminasyon tout Ayisyen sa yo ki mete tèt ansanm jis pou yo kapab fè vòl sa yo vin yon reyalite, an palan de vòl dirèk k ap sòti an Ayiti pou rantre Brezil e sòti Brezil pou ale an Ayiti san toutfwa ou pa bezwen yon viza Panama. Men konsa tou gen yon lòt kategori de moun ki Brezil ki bezwen ale an Ayiti men ki p ap retounen oubyen ki an Ayiti li sèlman bezwen yon vòl dirèk pou l vini Brezil oubyen pou l ale Chili oubyen de Chili pou l ale an Ayiti. Men gen yon liy ayeryèn ki rele Avianca. M kwè ou konnen l deja, ou tande pale de li. Ebyen, liy ayeryèn sa li menm, li pa genyen baz li etan Panama. Donk, pa konsekan, si toutfwa w ap vwayaje nan Avianca, ou pa gen nesesite pou w genyen yon viza Panama. W ap sèlman bezwen yon viza dominiken. Viza dominiken an, li pa difisil ditou. Ebyen, mwen pral esplike w kòman ou kapab fè trè fasil, trè senp, san toutfwa ou menm ou pa bezwen yon viza Panama. E sitou ankò, pou kesyon viza Repiblik Dominikèn nan, donk mwen pral ede w, si toutfwa ou menm w ap viv nan Brezil, kòman ou kapab fè pou w jwenn viza Repiblik Dominikèn nan trè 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 fasil. Jis kontakte m epi m ap ba w plis enfòmasyon. Bonjou, bonswa tout moun. Se Saint Louis Iles ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Mwen di mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la deja. Mèsi a ou menm ki pral fè sa. E yon remèsiman espesyal pou ou menm ki vizite chanèl la pou la premyè fwa. Jan nou di l deja, nou tout konnen si toutfwa yon moun an Ayiti l bezwen rantre Brezil oubyen li bezwen rantre Chili, m ap pale prensipalman yon moun ki genyen viza oubyen ki rezidan, oubyen k ap viv o Brezil oubyen Chili ki bezwen antre an Ayiti. Ebyen, pa rapò avèk viza Panama mande a, dèfwa li trè difisil. Dèfwa gen moun ki gentan gen biyè deja, kounye a li vin tonbe nan yon tèt cho pa rapò avèk viza Panama ki yon ti kras difisil. Donk, si toutfwa w ap viv Brezil, ou kapab antre an kontak ansanm avè m pou kesyon fòmilè, kòman pou ranpli fòmilè a, kòman pou fè demand lan, nimewo bank yo, nimewo yo, email yo, m kapab ede w a tout bagay sa yo. E non sèlman sa tou, nan deskripsyon videyo a, m ap kite tout enfòmasyon yo pou ou. Ni enfòmasyon konsila Repiblik Dominikèn ki nan Brezil la, ensi ke Chili, m ap kite l pou ou nan deskripsyon videyo a. Ou kapab aksede a deskripsyon videyo a, jis pou kapab jwenn detay yo. E si toutfwa ou ta fin jwenn detay yo, men ou gen kèk ti dout, ou gen ti kesyon ke ou ta renmen poze, premyeman ou ka poze l nan yon kòmantè, m ap reponn ou. E dezyèmman tou, ou kapab antre an kontak ansanm avè m nan nimewo ke ou wè ki sou ekran an, epi m ap ede w. Kòman vòl sa yo fèt yo menm? Vòl sa yo, yo trè senp. W ap achte biyè w, si toutfwa ou bezwen yon biyè ale retou, donk w ap achte biyè w ale retou, si toutfwa w ap retounen, byen evidaman. Gen de vòl dirèk ki soti Punta Cana pou ale Chili san l pa fè eskal Bogota. E ou menm k ap viv Brezil, donk ou gen opòtinite tou, ou kapab vwayaje ansanm avèk liy ayeryèn sa a, li menm ki pral fè eskal Bogota. E jan m di w deja a, viza dominikèn nan, li pa difisil, li pa konplike, trè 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 rapid. Avan yè mwen ranpli yon dosye pou yon moun, mwen voye l ale, li pa menm pran 10 jou, li gentan jwenn paspò l retounen bak ansanm avèk viza l. Trè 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 rapid, yo pa konplike e y ap atende w telefòn ou, ou kapab rele yo, ou kapab voye email, y ap reponn ou san pwoblèm. Mwen pral montre w sou ekran kòman ou kapab fè ou menm pou w achte biyè w la pou kont ou sou sistèm Avianca a. E anplis, si toutfwa tou ou pa vle achte l pou kont ou, ou kapab achte l nan yon ajans, men mwayennan ke ou menm ou genyen viza dominiken an san pwoblèm. Ann ale la, nou ta di konsa, yon moun k ap soti São Paulo ki prale Punta Cana. Nou di sèlman moun sa a ale l prale. N ap chache yon dat pou li. Nou ta di ke li pral vwayaje pou 11 janvye. Ann chèche pou n wè. Wè li, me vòl la. Me valè kòb moun nan ap peye. Moun nan ap peye 2792 reais. Nou ta di se pou 11 janvye. Tandike si nou pran l nan mwa desanm, l ap pi chè. Dakò? E konsa tou gen lòt opsyon tou, gen opsyon ki pi chè a, si l vle, li kapab pran kote ke l ap peye 3400, 87 reais. Ok. Otomatikman ou menm ou ta deside w ap pran vòl sa, epi w ap kontinye, epi w ap peye vòl ou pou kont ou. Ok, ki kote ke yo menm yo pral fè estal? Ann ale pou n al gade pou n wè kòman detay yo ye. Wè li, w ap pran São Paulo, w ap ale Bogota, ki se Kolonbi, e soti Kolonbi, epi ou prale pou Punta Cana. Tan w ap fè nan eskal la, l ap evalye ansanm avèk 1 èdtan 30 minit deskal. Epi ou repran lòt vòl ou, w ale pou Punta Cana. Ann ale pou yon moun k ap soti Chili. Yon moun ap soti Chili pou l ale Punta Cana. Nou toujou kenbe menm dat la. Si yon moun ap soti Chili pou l ale Punta Cana, l ap peye 3296 reais 82 centimes. Donk, si toutfwa ou menm ou ta Brezil, w ap peye biyè sa pou moun nan. Si toutfwa tou moun nan se Chili, li kapab chwazi peso dominiken pou li menm pou l peye. Mwen menm, kòm mwen sou sistèm Brezil la, mwen tou kite l an reais. An nou chwazi l. Ann ale pou detay vòl la. Wè li toujou, w ap pran Chili, ou ap fè eskal Bogota, e soti Bogota, ou prale Punta Cana, san w pa bezwen al pase pa Panama. Ensi de swit, vice versa, si w ap sòti Punta Cana tou, ou prale Chili, oubyen w ap sòti Punta Cana pou antre Brezil, se menm pakou a, san pwoblèm, san difikilte, san w pa bezwen nan viza pou Panama, ou pa nan kase tèt, monte desann. E viza Repiblik Dominikèn nan, li trè trè fasil. Donk, mwen menm, se konsèy mwen sa pou nou. Pa bliye ou pa bezwen yon viza pou pase Kolonbi. Sa vle di Bogota se kapital la. Men ou pa bezwen, yon Ayisyen pa bezwen viza pou li pase. Ebyen, si w rive jiska la, se malgre ou te apresye ide a, ou te apresye videyo a. Ebyen, m ap mande w, pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Si toutfwa ou ta gen yon kesyon, kite l nan yon kòmantè pou mwen e m ap fè w repons. Donk, mwen di mèsi a tout moun ki te gade videyo a jiska lafen. Yon gwo, gwo, gwo mèsi. E si toutfwa ou gen yon kesyon oubyen ou gen yon dout, yon kòmantè, ou gen yon bagay ou ta renmen di m, kite l nan yon kòmantè. Mèsi, bye bye, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt.